N ap ba w kèk non la, wi. Ok. Li di, komisè gouvènman an ta renmen tande Steven Benoît. Komisè gouvènman ta renmen tande Steven Benoît. Yo ta swete l prezante nan pakè lendi 12 jiyè 2021 a 10 è nan maten. E wi, 10 è 30 nan maten, toujou nan kad dosye asasina prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Yo ta renmen tande Steven Benoît, paske nou konnen Steven Benoît fè gwo deklarasyon, li di nou te li tweet Steven Benoît fè a deja. Hein? E nou te li deklarasyon, nou tande deklarasyon l fè sou Magik 9, mwen kwè maten an, wi. Li bay detay, piske gen lè Steven Benoît gen bon ti bagay nan men l. Jean Marie Vob, komisè gouvènman an, anvi tande l tou. E se toujou menm 12 jiyè a, a 11 è 30 nan maten, komisè gouvènman an ta renmen tande Jean Marie Vob. Nou di Dimitri Vob la deja. Nou di, wi, Reginald Boulos, komisè gouvènman an di l ta byen renmen tande Reginald Boulos. Toujou menm lendi 12 jiyè a, men se a 10 è nan maten. Yo di yo ta renmen tande Reginald Boulos. Ankò, ki lòt enfòmasyon, ki lòt moun komisè gouvènman an di ta renmen tande la? Nou pale de Youri Latortue, toujou se a 10 è nan maten li di ta renmen tande li. Nou pale de Jean Marie Vob la deja, Steven Benoît, piske se yon bagay n ap pase, Reginald Boulos. Ok, vwala. Se lis moun sa yo, komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Bedford Claude, li menm di li ta renmen tande se nan kad ankèt ki louvri sou lanmò chèf leta peyi a, mouche Jovenel Moïse. Ok? Se sa. Nou pral envite w tande deklarasyon Gabriel Fortuné li menm li fè sou asasina Jovenel Moïse. E nou kwè Gabriel Fortuné li frape e trè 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 fò, trè trè fò wi, Steven Benoît, Youri Latortue, Jean Marie Vob, Reginald Boulos, Dimitri Vob, se moun sa yo pou, se swit a deklarasyon ke yo fè, e komisè gouvènman Pòtoprens lan li menm li di l ta renmen tande yo nan kad ankèt ki louvri sou lanmò prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. M vrèman pa prèt avè li, men nou wè l ensiste la, li rele nou anpil. Stanley Lucas, bonswa, mèsi paske m wè ou rele nou anpil, m tou mete w an liy. Bon, vwala. E genlè Stanley Lucas pou yn fwa pa deside, genlè l pa t rele pou pale, men li ensiste anpil, anpil, anpil. Men nou pral envite w tande deklarasyon Gabriel Fortuné, li menm li fè maten an. Sètènman, se yon deklarasyon ki fèt nan vil Okay, nan kad yon konferans pou laprès li bay. Gabriel Fortuné, se ansyen majistra vil Okay, ansyen depite, ansyen senatè depatman Sid, ansyen delege depatman Sid peyi a, Gabriel Fortuné. N ap fè dilijans yo pou n kapab fè w koute, tande deklarasyon Gabriel Fortuné, li menm li fè sou asasina prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Li bay tou pou livre prezidan. Parenn prezidan livre l. Parenn prezidan livre l le 7 jiyè. Kòman pou n kapab eksplike yon tèl trajedi? Avan n rive sou Jovenel Moïse li menm ki pa vivan ankò, se yon mò. Men pou la premyè fwa y ap kesyone mò, y ap pale de mò, de kadav la. Se yon lamò ki pote yon hèn sosyal, yon entolerans. Se sa lamò a pote. Se pa pèp ayisyen ki pa dakò avèk Jovenel Moïse k al pran l nan palè. Se les fils de Rochambeau, les flibustiers ki peye des mercenaires avec les collabos, les politicards, pou yo asasine Jovenel Moïse lakay li, pou yo imilye pèp ayisyen yo. pou imilye bosal yo. Paske Jovenel Moïse, se te yon ti bosal, petèt entrigan, dezòd, ke yo pa t janm aksepte. Men, Jovenel Moïse peye kontradiksyon. Kontradiksyon politik peyi a. Jovenel Moïse peye tou misyon li, malgre pa t gen Leta ankò, men li te pase akote. C'est le prix de l'insécurité, de la criminalité, de l'impunité. Moun k ap rele yo, n mande yo pa rele n silvouplè, piske se sou telefòn mwen m ap woule deklarasyon Gabriel Fortuné a. Paske m te toujou di prezidan an pa gen Leta, fòk nou rekòmanse rekonstwi Leta. Nan moman Jovenel Moïse mouri a, se ènyèm Ayisyen ki mouri. Nou gen dè Ayisyen, dè Ayisyen. Peyi a te deja an dèy. Paske nou menm ki nan Leta, nou pa t fè travay nou. Nou te pase akote misyon nou. Konsekans lan rive nan chanm Jovenel Moïse. Afè jistis nan peyi sa, afè sekirite nan peyi sa, lè moun ap pale de sa, pafwa yo pase w nan tenten, yo di w fou. Enstitisyon nou yo te pa t fonksyone ankò. Lapolis te kraze tout bon. E te gen tandans, ni kote politika yo, ni kote flibistye yo, pou yo ranplase lapolis pa de chèf de gang. Chèf de gang vin fè lalwa nan peyi a, e chèf de gang yo, yo rive nan chanm prezidan Jovenel. C'est le prix de l'impunité. Gen yon ansyen senatè ki te anonse ke y ap manje, y ap tiye Jovenel Moïse. Men si Jacques Roche te gen jistis, Don Kato pa ta kapab anonse lanmò Jovenel Moïse. Si Jacques Roche te gen jistis, si Jean Dominique te gen jistis, si timoun Lasalin yo te gen jistis, Reginald Boulos pa ta kab anonse asasina Jovenel Moïse. Si te gen komisyon de verite, jan m te toujou ap mande prezidan an depi 5 an, Dimitri Vorbe pa ta kab anonse lanmò Jovenel Moïse. E si prezidan an te gen le kouraj tout bon pou omwen te amòse le pwosè de Petro Caribe, parenn li pa te ka livre l. Jodi a se nan sa nou ye. N ap peye petèt sa nou fè. Men krim sa se leson pou n tire de li menm. Se pa batay pou n kontinye batay avèk tèt nou. Se yon krim ki se konsekans. Se ènyèm krim, paske fò n pale de tout sa k fèt yo. Men sa se yon prezidan de la Repiblik ke de flibistye peye pou yo al pran prezidan, asasine l, imilye l, degrade l nan chanm lakay li. Mèsenè yo te gen yon doub garanti. Premye garanti mèsenè yo te genyen, yo te ba yo garanti ke moun swadizan k ap ba prezidan an sekirite p ap menm gade yo. E y ap resevwa yon dènye mesaj. E sou tout videyo, nou wè kòman efektivman yo bay mesaj la. Yo te gen yon lòt garanti. Yo di pèp ayisyen pa vle wè Jovenel Moïse, lè nou fin tiye l, nou mèt tann pèp pral pran lari, se lafèt. Se sa k fè bandi yo, jodi a nan men lapolis. Yo t ap prepare yo pou y al nan fèt popilè. Se de garanti sa a mèsenè yo te gen. Yo di yo Jovenel, pa gen moun ki pral pale pou Jovenel. Tout moun bezwen debarase de Jovenel, nou pa bezwen gen pwoblèm. Aprè nou fin asasine l, ret nan fèt la. Ret nan kanaval! Pral gen kanaval Pòtoprens. Alò, Bondye te la. Bondye te la. Sa ki fèt la, pèp ayisyen, jenerasyon sa yo pa abitye avèk sa. Non, yo pa abitye avèk sa. Pèp ayisyen abitye avèk kontestasyon, avèk revòlt, mache devan palè. Mobilize pou voye prezidan ale. Jenerasyon sa a, se sa l konnen. Men antre lakay yon prezidan, degrade l, imilye l, asasine l, paske l se yon ti bosal, nou pa o Pwòch Oryan, nou pa abitye ak sa. Nou pa an Siri, nou pa abitye ak sa. Nou pa an Liban, nou pa abitye ak sa. Pa pase pa kat chemen pou otè entelektyèl yo. Moun ki kòmandite, moun ki peye yo, moun ki egzekite yo. Moun ki pèmèt ke enfiltrasyon, penetrasyon an fèt jiskaske yo rive nan chanm prezidan an. Nou tout konnen yo. Prezidan responsab tou. Kadav la responsab. Prezidan an te konnen moun ki livre l la te nan trafik zam. Zam sa yo tiye anpil Ayisyen jiskaske l tiye prezidan an. Nou te konn di prezidan moun k ap fè trafik zam, trafik minisyon, se lakay li moun sa yo ye. Prezidan an te tèti, nou tout te konn sa. Se zam ki sòti nan antouraj prezidan ki tiye prezidan an. Se pa lòt moun. Le président a été livré. Le président a été livré. Devan sitiyasyon sa, ankò yon fwa, m ap mande pèp ayisyen an, nou ka di tout sa n vle de Jovenel. Nou kapab egzajere lè n ap pale de Jovenel. Jovenel te gen le kouraj pou l te touche mentnan tout moun ki te asasine Desalin yo. Gwoup sosyal ki te asasine Desalin yo. Gwoup sosyal sa a ki ap pratike yon politik d'apartheid an Ayiti. Jovenel te touche yo di dwa, li te di yo. Dimanch, l ap mouri nan lendi, nan dimanch, li repete 7 non yo ban mwen. Nou tout konnen yo, li repete yo ba tout moun. Men sof ke l pa t konnen si parenn li te nan kou a. Oubyen l te lach tou, li pa t konn si li pa t gen kouraj ase kòm èt imen pou l di parenn li la tou. Se menm yo menm nan. Pou lajan, pou pouvwa. Depi kèlke zane, yo bay gwo pèp la zam pou youn tiye lòt e pou yo tiye pèp ayisyen an, pou yo detwi ti ekonomi ayisyèn nan, lè klas mwayèn. Depi kèlke zane, se sa yo fè. Depi kèlke zane, yo bay politika yo kòb, lè politichyen, politika politichyen, lè kolabo nos politiciens. Se pa sèlman de l'opposition, du pouvoir et de l'opposition. Jodi a fò nou wè klè, pèp ayisyen, sa k pase a. Jovenel nan kontradiksyon li, li fè nou wè klè. Se sa pou nou retni nan sa k pase a. Nan kontradiksyon ke l t ap benyen an, li fè nou wè klè. Men ènmi nou. Jodi a nou konn ènmi nou. Èske Jovenel ap gen jistis? Souhaitons-le. Men nou konnen se pa sa, sa pa nan tradisyon nou. Sa pa nan tradisyon nou. E si moun te abitye gen jistis, e si Jovenel te fè ase pou ba moun jistis, petèt nèg yo pa t ap ka rive nan chanm li. Se pa nou sèlman Jovenel pa t bay sekirite, li pa t ba tèt li sekirite tou. Li te konprann parenn li te responsab sekirite l. Li te toujou konprann parenn li te responsab sekirite l. Li peye sa chè. Ankò yon fwa, m pwofite de okazyon sa. Boukante lapawòl. Okazyon sa pou m di nou sa k ap fèt la an Ayiti jiskaprezan se pa politik li ye. Nou tiye politik la deja. Nou tiye politik la deja. Lanmò Jovenel se konsekans lan. Tout moun ki mouri avan Jovenel yo se konsekans lan. E gen lòt bagay ki pral pase ankò. Mwen mande pèp la pou l rete tèt frèt, pou l ede nan lapriyè fanmi Jovenel Moïse, pou l pran kouraj li a de men tou, pou y al mete Jovenel Moïse nan dènyè demè li, epi pou n tire leson de kontradiksyon Jovenel Moïse yo, pou n kapab rekonstwi peyi a. Mwen di nou mèsi. Jean Gabriel Fortuné, ou pale de parenn an 9 fwa. De kiyès ou vle fè alizyon egzakteman e kisa w deja prevwa ki ka rive ankò nan peyi a? Boukante lapawòl. M p ap retounen sou kesyon parenn nan, men sa ki ka rive ankò nan peyi a, se ke jodi a nou gen yon peyi ki pa gen enstitisyon. Nou gen yon peyi ki pa gen okenn moun k ap dirije l. Pa gen prezidan de la Repiblik, pa gen prezidan kou de kasasyon, pa gen prezidan de lasanble nasyonal. Tout rès moun anba yo nan dezyèm nivo yo, yo tout ayi. E yo vini avèk yon bagay nouvo la, yon premye minis k ap rantre, pòt poko ouvri, yon premye minis k ap sòti, pòt poko ouvri. Jovenel mouri. Se nan sa w ye la. Donk tout kondisyon reyini pou vwazen an, gran vwazen an di, bon, l ap mete enpe lapè. Pandansetan, m ta swete 10 senatè yo ki la avèk lè jij de la kou de kasasyon, yo reyini, yo reyini rapid o presto, non sèlman pou fineray prezidan an, prezidan an merite fineray, yon gwo fineray, men mentnan pou fè dè pwopozisyon nan kad dènyè rekòmandasyon de l'OEA pou limite lè dega. Men lè w pale de gran vwazen kounye a, w ajoute yon lòt ankò, anplis de parenn nan. Non, gran vwazen an se Lèzetazini. Lèzetazini li deja la. Men m di sèt fwa si omwen pa fè mawonaj. Pa fè mawonaj. Paske mawonaj la men ki bò l kondwi nou. Ann chita. Ann chita. Non, nou tout konn parenn nan, nou tout te nan batèm nan. Ansyen majistra, yon sèl, sa vle di ke nou ta wè gen enplikasyon phtk nan zak sa? Le président a été livré. Nou tout la nou konn li nou t al lekòl. Wi men livre pa ki? Hein? Pa ki? Parenn e parenn nan paske pa di pap di kiyès. Non men nou tout konnen m di prezidan te livre e moun ki t ap gade ki t ap ba prezidan sekirite yo gen moun sou tèt yo. Moun sa k sou tèt li a li menm li resevwa lòd li resevwa enstriksyon. Li pa kab livre prezidan an de son pwòp chèf. Non men la m panse ke lanmò prezidan Jovenel ta sipoze sèvi de baliz pou fason aske pou n sispann fè nan benyen toutouni n ap kache lonbrik. Ou sot di talè a gen 7 non prezidan Jovenel te ba w, ou pa di ki non. Non, m bay les plus importants. M bay les deux plus importants ki te nan, ki te nan lit ouvèt avèk le prezidan. Kiyès yo ye? Se Dimitri Vorbe, se Reginald Boulos. E Reginald Boulos pa t janm kache ke, monchè, Jovenel, l ap ekstèmine l. Dimitri Vorbe pa t janm kache sa. E s on pòtpawòl ki di, pa petèt inyorans, ke l se frè Dimitri Vorbe, le sénateur, malheureusement sénateur Don Kato, hein, li ap pale la jodi a, li te anonse sa. Men ankò, se tout sa se lenpinite. Tout sa se lenpinite. Hein? Tout sa se lenpinite. Don Kato pa ta, m te di prezidan sa. M di prezidan fò w fè yon komisyon de verite pou gen lapè nan peyi a. Tout moun ki likide antrepriz leta yo, tout moun ki nan kontrebann, tout moun ki nan trafik zam, minisyon, prezidan te konn tout. Natirèlman, se yon èt imen, li te gen kouraj sèlman pou l denonse kèlkezyen, men li pa t kapab fè le bon kou. Le bon kou, jiska jodi a, se la komisyon de verite. Komisyon de verite a pral pèmèt ke nou konn kiyès ki kondwi nou la. Nou fikse lè responsablite, epi apre, nou fè la rekonsilyasyon nasyonal. Fò n arive rekonsilye tèt nou. Men sistèm d'apartheid la, yo trete nou kòm ti esklav. Malerezman, lamizè fè ke yon pakèt jèn entelektyèl, oubyen de jèn gason, de jèn fi, hein, ki kontribye a antere le dosye de Petro-Caribe. Dosye sa a kontribiye pou tiye Jovenel tou, paske l pa t bay jistis nan Petro Caribe. Ok, kòm Donk, se jodi a se sa, se nos contradictions. Men fò n tire leson de lamò prezidan an, e se pa le moman kadav la la toujou pou n kòmanse avèk des polémiques, se sou pwen sa a m ap fini, ke lit la pral kontinye. Paske Toussaint Louverture te di, nou ale avè m, men rasin yo pwofond. Dessalines te di, e nou menm ki sot ann Afrik la, si nou p ap gen anyen, donk jodi a nou konsyan de sa. Sistèm d'apartheid la pral fini byento, E mentnan, kounye a, lè, jodi a, se moman pou nou kòmanse resezi nou, pou nou prepare mentnan les funérailles du président, e answit, nou tout elve lavwa nou pou nou di blan, kominote entènasyonal la, pa gen jistis ann Ayiti, ou te konn sa lontan, ede nou fè limyè sou sa k pase a. Se sa, une enquête internationale. Je vous en remercie. Anvan n ale, anvan n ale, majistra, mwen sipoze w konn al kay prezidan. Èske l fasil konsa pou ekip nèg rantre kay prezidan, tankou l ap antre nan savann, tankou ap antre nan yon vilgè kay? Le président a été livré. Lè mwen menm m pa al kay prezidan, prezidan voye rele m, m pa kab rantre nenpòt kòman. Se menm nèg sa yo ki di m non, tann, fò m rele prezidan pou m di ke m la. Nan plizyè pòs, le président a été livré. Merci beaucoup. Voilà. La ou t ap tande deklarasyon Jean Gabriel Fortuné. M ta dwe bay, m ta dwe pran 5 apèl. Nou tande deklarasyon Jean Gabriel Fortuné. Li klè sou pozisyon l. Apre konferans la, m pale avè l, li klè, li di m s on mo an vakans ke l ye. Li di m li mouri deja. Paske m te mande l, paske lè w fin fè yon gwo deklarasyon sa, m ap di sa m te di l. Lè w fin fè yon gwo deklarasyon konsa, gen de prekosyon ou dwe pran ou menm. Li di pa gen prekosyon pou pran, li di èske Jovenel pa pran prekosyon li menm? Èske m dwe di verite sa a? Èske m dwe di verite sa a? Èske m dwe di verite sa a? M ap gade yon videyo e yon sitwayen nan sid peyi a. Kote videyo sa a? Èske m ap tonbe sou li? Yon sitwayen nan depatman sid peyi a ki te wè, ki te di prezidan pral mouri. Ki te di prezidan pral mouri? Sitwayen an te di prezidan ap fè twò bèl bagay, kòmsi wè lè prezidan ap travay pou pèp li pral mouri. Sitwayen nan depatman sid peyi a. Epi, li di wi prezidan pral mouri. Èske m genyen, èske m genyen ti videyo sa a, hein? Èske m genyen ti videyo sa a, hein, kote sitwayen an di prezidan pral mouri paske li fè twòp bèl bagay anndan peyi a, paske l ap travay pou malere, prezidan pral mouri, hein? Li di prezidan pral mouri paske l ap travay pou malere. M pral gade wi, m ap chache, m ap chache ti videyo a. Kòmsi se enpòtan wi pou m ta pataje avèk nou. Humm. Adje wa. Men kwè li te nan yon batay, kwè li te nan yon batay wi. Èske se pa yon sekrè non pou pèn moun, se mwen m konn pale avè l ki te mele m. Men se yon prezidan de la repiblik. Li t ap difisil pou n nan pou n nan yon espas a grand écoute konsa epi pou n pa t konn pou n pa pale avèk prezidan paske ou wè ou raple w li te vin nan boukante lapawòl. Sa vle di kanmenm gon kontak gon kontak ki te fè pou l te vin nan boukante lapawòl. Malerezman m ap chèche ti bout videyo sa a. M ap chèche ti bout videyo sa a, m pa ka pa sonje non kote m pataje ti videyo sa a. Vwala, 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 vwala. M konnen oditè m yo. Wen. Se oditè fidèl, yo p ap pataje, yo p ap, Fò bya gwa wi nan grè a. Men jodi a la, Prezidan Jovenel Moïse vin nan zòn sid la pou kapab gade ansanm avèk malere yo ki pwoblèm. Boukante lapawòl. Boukante lapawòl. Radio Mega. Moun k ap rele yo, fò ti sispann rele piske gen de bagay n ap fè se nan telefòn. Prezidan an pou l ta ka vin fè pou nou nan telefòn n ap fè. M ap di ak prezidan an, e la premyè fwa m wè yon bagay konsa, prezidan an pral mouri. Paske twò gwo, twò gwo bagay pou l fè pou malere. Se premye prezidan m wè k fè sa. Li pral mouri wi. Li pral mouri. Si prezidan an antre nan kad malere konsa. Oditè sa, ou rele twòp, mwen diw pa rele ok, piske se nan telefòn nan map woule son an ok. Se nan telefòn nan map woule. Kad malere konsa, e pou malere m konnen paske twò gwo, twò gwo bagay poul fè pou malere. Se premye prezidan m wè k fè sa. Li pral mouri wi. Li pral mouri. Si prezidan an antre nan kaz malere konsa, e pou malere m konnen gen, prezidan pral mouri. Alò, antouka, se Bondye touye moun, m pa konn ki chay Bondye a ba li. Sa l ap fè a se bon bagay l fè pou nou, pou malere, men pa bon pou grandèt, gwo, gwo a gwo deja. Alò, prezidan, lè l vin Taywann, lè l vin nan Taywann yon jou, se piyay an grèl li ba gran nèg. Di prezidan an pou mwen, al wè priz Vèyè an, si n ka jwenn dlo a pèmanan. Se sa k ka benefisye malere a. Paske gwo, gwo a deja gwo deja. Lè diri a vann 300 dola, se plezi gran nèg konsa. Se mwen pa ka achte l. Gran nèg la pe achte diri 400 dola, pa estòk li menm lakay li. Alò ke prezidan Jovenel gen pou malere li vini. Men, e reyèlman, li p ap dire, li pral mouri. Vwala. Yon peyizan nan sid. Yon peyizan nan sid ki te wè prezidan pral mouri. Yo di misye rele, kòman li rele? Ok, ok. Gen, ok, son moun ki voye videyo a mwen. E peyizan sa yo di l rele Konstan. Yo di l mouri mwa dènye la wi. Yo di l mouri tou. Men li te gentan anonse, bon, prezidan ap travay pou peyizan yo, pou malere. Li pral mouri. Li te di prezidan pral mouri. Gen anpil wi, anpil, anpil. Wi, gen anpil. Se pa de moun ki gentan voye videyo a mwen. Se pa de moun. Mèsi, mèsi. Anpil moun gentan voye ti videyo sa pou mwen. M te gentan wè prezidan li menm, li pral mouri. Paske travay l ap fè a se pou malere. Hein? Se pou malere, hein? Se pou malere. Menm dènye fwa m pa la prezidan, se te jou anivèsè l la. Ok, dènye fwa m pale avè l, se jou anivèsè l la. Hein? Wi, se jou anivèsè l la, dènye fwa n pale. Dènye fwa n pale, se jou anivèsè l la. Mwen rele l, m te di l bòn fèt. Monchè, prezidan di m pa di l bòn fèt. Wè m di l la. M pa bezwen konnen kouman n pral wè, sesi, sela. Mwen li di m pa di l bòn fèt. Di l bon konba anba nèg yo pito. Li te di m di l bon konba anba nèg yo pito. Dènye fwa n pale, se samdi ki ta pral swiv dimanch fèt dèpè la, fèt papa. M te rele l pou m te di bòn fèt. Epi di m pa di l bòn fèt, di l bon konba pito. Men m te di l, bon, kontèks lan pa merite bòn fèt, piske nou pa gen peyi, peyi a pa egziste. Men m gade anpil videyo k ape sikile, gon dam laba ki, ti dam sa a, li mande anraje. Lè m di l mande anraje, kòmsi li fristre de sa k rive a. Dam nan fristre anpil, anpil, anpil de sa k rive a. Hein? E pa de moun k ap rele m, k ap di m, ba yo fè. Kòmsi, omwen m konnen m genyen 10 moun mwen pale avèk yo jou mèkredi an, kòmsi ki pa bezwen anyen nan, ann Ayiti. Lè m di ki pa bezwen ann Ayiti, se deja Ayisyen, Ayisyèn ke yo ye, wi. Men, ki gon kondisyon y ap viv laba yo nòmal. Sèl sa yo bezwen ann Ayiti, yo jis bezwen yo ka rantre vin anndan peyi a. Vin enjoy lajan y ap fè laba a pou yo viv kòb la, pou yo jwi kòb la. Sèl sa yo bezwen ann Ayiti. Men kòm se pa de moun k ap chache djòb. Pa de moun k ap chache djòb. Paske gen de moun nou wè k ap pran de pozisyon nan radyo, se djòb y ap chache. Men moun sa yo p ap chache djòb. Gen anpil nan yo se lopital yo mennen yo kòmsi ki pase. Gen youn nan yo ki ekri m jodi a, èske Jovenel Moïse mouri vre? Li mande m èske Jovenel Moïse mouri vre? Gen youn ki ekri m jodi a ki mande m sa. Men m panse deklarasyon prezi. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience. M panse moman pa se bon moman pou gen batay. Se bon moman pou genyen chirepit. Jovenel Moïse bezwen yon bèl fineray. Jovenel Moïse bezwen yon bèl fineray. Nou gade nòt pitit Desalin nan, li vle di sa l vle di a. Jovenel Moïse bezwen yon bèl fineray anndan peyi a, paske se te prezidan de la repiblik la. Wè ipokrizi a, mwen sot dekòtike l avèk nou. Anpil moun pa t konnen l pandan l te vivan an kòm prezidan, men jodi a, anpil moun ap reklame aksyon l te poze yo. Konprann byen. Paske politik la, li swiv ou. Fò n rete koyeran avèk tèt nou. Fò n rete koyeran avèk tèt nou. Nou pa t rekonèt aksyon l yo. Gen de moun k ap ekri nòt, se ansyen prezidan, prezidan defakto. Men jodi a n ap goumen pou aksyon l te poze yo. Notamman, dosye Ariel Henry a. M pa gen anyen avèk Ariel Henry. M pa gen anyen tou avèk Claude Joseph. Men èske Ariel, se yon kesyon m ap poze wi, èske Ariel Henry genyen nan men l anpliyasyon an? Paske lè w nome, yo remèt ou anpliyasyon an, yo di w se anpliyasyon ki di w ou chèf. Depi w nome, gen yon anpliyasyon yo remèt ou, yo di yon anpliyasyon pral jwenn moun sa rapid. Men, nan ansanm de dechaj an veti an vwala ke nou wè Reynald Luberice te anonse, gon kesyon konsèy dè minis lan poze. Èske se yon kesyon poze oubyen mwen dwe di gon konsiderasyon yo fè? Yo di y ap bay tout moun dechaj. Mwayennan ke ou gen yon rapò favorab. Mwayennan ke ou gen yon rapò favorab.